Men youn nan bagay ki fè n pi mal kòm sitwayen, se fèt ki genyen paske yon polisye tonbe anba bal. Se fèt ki genyen. M ap gade rezo sosyal yo, ke l te YouTube, Facebook, tout kote yo poste ti jèn nan, se sakrifye yo sakrifye misye. Se kòmkwa l te sipoze mouri deja. Se pa paske yo konn misye, ni tou se pa paske yo gen kont a misye. Yo gen yon raj kont lapolis pa rapò ak move ajisman kèlke polisye. Sa di on grenn zoranj ki pouri, li gate tout panye a. E se reyalite sa lapolis la ap viv. E m te di nèg yo sa. Kòman w imajine yo a, on nèg yo, nou konnen l se bandi l nan gang, men nou aksepte l. Pretèkstan ke wi pa gen efektif e nou oblije jere nèg la, o se on papa li ye. Alòske n konnen l nan gang. Ebyen kounye a lòske youn an difikilte, li mete tout lòt polisye ki bon grenn yo nan menm panye a. On jenn ti gason konsa t gaspiye, olye pou tout peyi a ta konsène, ta an tristès, se rejwisans ki genyen, se moun ki kontan paske on polisye mouri. Èske w wè nan ki nivo n rive la a? E sa ki pi grav, men sa m t ap montre nou an, gade avè m sou ekran an, Sa fè m mal anpil pou polisye sa. Misye fèk gon timoun ki gen 3 mwa. Men timoun nan renmen misye. Timoun nan poko menm prezante legliz. Timoun nan apèn gen 3 mwa. Men misye ki kenbe ti pitit li. Sa se, e m kwè se inifòm swat la t sou misye la. Alò l gen pantalon an. Misye genlè chita. M pa konn si e nan yon klinik oubyen si e lakay li li chita. Misye ap kontanple ti bebe a ki fèk gen 3 mwa. E malerezman misye gaspiye nan nivo sa. Malerezman. Triste réalité. Kisa n konprann? Kite m pale ankò. Yè m pale ak fon ti pale ak yo tou piti. Ankò. Èske kounye a lapolis reflechi? Sa di, lè kounye a w kite yon nèg itilize w, w al pete bal sou ajan BSAP, w al pete bal sou militan, w al pete bal sou manifestan, nèg la itilize w tankou yon prezèvatif, paske l bezwen jere pouvwa l. Èske w panse w menm ki kote w pral viv aprè l fin pa nan pouvwa ankò? Èske w reflechi sa? Èske w pare pou lanse operasyon bra kwaze pou sispann akonpanye vagabon ki mete w, bon m di w, depi w, se sèl bagay ou pa janm kite rive, popilasyon an pa an armoni ak polis li. E kèlkeswa nèg ki ekspè an sekirite, yo konn sa trè byen. Lapolis efikas, se lòske popilasyon an dakò kolabore ak li. Bon, m repran sa m di la a. Kèlkeswa peyi e kèlkeswa moun ki gen o nivo nan matyè sekirite, lapolis efikas, se lòske popilasyon an dakò kolabore ak li. Pa gen polis san popilasyon. Sa di si popilasyon an vin anfas lapolis, m ba w garanti se lapolis k ap viktim. Paske popilasyon an plis ke lapolis. E se popilasyon an ki gen mas enfòmasyon an nan men l. Sa di ou pa ka anfas pèp. Pa janm mete w nan pozisyon pou w anfas pèp. Ou dwe konn sa. Mèsi Peter Beaubriand. Pa janm mete w nan pozisyon kòm polisye pou w anfas pèp. Menm si w wè pèp la, plizyè ka viktim, men m ba w garanti. Dayè sitou pèp ayisyen se yon pèp ki rezilye, li reziye l nan tout sitiyasyon. Li reziye, li rezilyan. Li pa pè soufri. E l pa pè batay tou, lè l vle batay. Sa di depi w otomatikman on polisye w remake w anfas popilasyon an, bagay yo ap dejenere. E an verite mwen menm, ou wè si m pòt pawòl polis lan, si m direksyon jeneral polis lan, m t ap sòti on nòt pou m mande popilasyon an padon. Nou konsyan de sa ki pase yo, nan tout kò, sa yo toujou egziste, sa yo rive. Nou prezante peyi a ekskiz. E n ap travay pou sa yo pa janm repwodui ankò. Paske pa ka gen lapolis san sipò popilasyon an. Sa di mesye, n antrave tèt nou pou n ka pwoteje yon vagabon ki rele Ariel Henry, alòske n mete tèt nou an difikilte, kounye a nou bat pou nou vin anfas kominote a, anfas popilasyon, anfas pèp la, triste réalité, e se nou menm k ap viktim malerezman. Al gade, al gade kòmantè moun yo ap fè anba pòs Izo, gade kòmantè yo ap fè anba pòs yon polisye ki mouri. Gade avè m sou ekran, jenn gason sa nou pèdi yè ke m te pale de li men m pa t montre imaj misye. Misye se yon jenn polisye ki sòti nan 31 èm pwomosyon polis la, ti nèg Kafoufèy. Kafou Fèy an dèy la. Ti jèn sa. Misye ti jèn gason. M poko jwenn yon nòt de lapolis ki bay tout detay sou deskripsyon misye, laj li, etc, etc. Ekoute la sosyete. Ti jèn gason sa, e Mèsi, mèsi frè m. Non, lapolis pran nan angrenaj ki difisil. Tande byen, ti jenn gason sa misye rele Woubens Lector. Misye fenk sòti la nan 31èm pwomosyon polis la. Misye se yon ajan swat. M pral montre nou yon imaj ki fè m tris anpil. Malerezman yè misye tonbe anba bal. E m t ap pale a kèlke polisye, lè misye tonbe an, te gen yon patwouy polisyè ki pa t twò lwen zòn nan. Yo pa reyaji. Gon pwomosyon misye ki pat lwen, ki wè aksyon an, men ki pa reyaji, 1, li pa konn si son polisye, e menm si li pa konn si se polisye. Pase, si w si w wè yo ap vide bal sou yon nèg papa, w pa konn kiyès li ye, si w wè nèg k ap vide bal yo pa fin bon moun, ou menm si w ka reyaji. Men misye genlè te pou kont li, li pè. Misye pa vle l menm nèg vin vide bal sou li, misye pa reyaji, men li swiv aksyon k ap pase a. Tande byen peyi an. Dwa tè a frajil. M di polisye yo sa, m di tout sitwayen sa, wè atè a la. Atè a frajil anpil Jackson Louis. Atè a frajil. Nan kontèks misye tonbe a, gen moun k ap, mwen m pale a de polisye k ap di m, èske se bandi ki lage misye atè oubyen èske se polisye? M p ap antre nan deba sa. Sof ke misye te sou yon motokòs, selon sa yon konfrè li rapòte. Misye te gen yon valiz nan do l. Pwobableman misye sou moto a, zam ni parèt. Kòm se yon peyi konplike e difisil, yo ka sèlman tire misye, dayè de do yo tire misye, yo ka petèt panse misye se bandi. Tande byen, sa di jiskaprezan selon sa plizyè polisye ap kòmante, yo pa ka di èske se bandi tiye misye vre oubyen kòman misye tonbe. Men kòm se nan zòn anba a, yo di bon e nèg vilaj ki lage l atè etsetera. Antouka, m swete gen ankèt ki mennen pou konnen èske gen mwayen yo ka otopsi kadav la, omwen gen ti bagay yo ka fè. Men, se bagay. Sepandan! Georges Gregory Marcelin ou kwè m ta pral di sa w di la avan m. Kòm m aprann gon polisye ki di misye genlè gon moun ki te rele l nan telefòn e se aprè apèl la misye desann nan zòn nan e misye ale l pa retounen. Kounye a konpayi telefoni yo kapab ede lapolis nan kad yon ankèt pou ta chèche konnen kiyès ki te rele, ki nimewo te rele misye. Menm si misye gaspiye men omwen gon swivi k ka fèt. Ekoute la sosyete. Kòman w imajine de twa moun reyini pou lanse yon manifestasyon, kèlke polisye monte sou viyadik lan, san moun yo poko menm deplase, yo kraze manifestasyon an. Men, gen de polisye m ap mande m, aprè Ariel fin ale kote yo pral viv? Gen polisye n atake mesye nou konnen se mechanste n ap fè. Polisye a fè travay li kòm pwofesyonèl. Men gen zele nan polis lan k ap fè djòb sal. M ap mande m. Nèg yo met nan tèt yo, yo gen kagoul moun pa konnen yo. Lapolis ban m di w yon ti bagay. Se paske mwen menm m p ap travay kont lapolis wi. Men nou tout ki met kagoul la m konn nou tout wi. Sa di m ka detente nou tout si m vle wi. Sa di menm jan m ka detente nou an chache lòt moun ki ka detente nou tou wi. Pa panse w mete kagoul epi yo pa konn kiyès ou ye non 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 atansyon nou fè erè grav. Gen de polisye m ap mande mwen aprè Ariel fin ale Elbe pa chèf ankò èske yo ap kontinye rete nan Ayiti yo menm? Pa gen pwoblèm. Ebyen lapolis tande. M panse ke ou ka fè travay ou. M pa di w ke si w on nèg ap vin vòlò bagay moun w ap metrize l. Sa fèt dans tous les pays du monde. Si on nèg annik vini l vin kase bagay moun ou w ap metrize l. Si nèg la tou se zam li gen l vin tire sou w w ap metrize nèg la, w ap jere l. A se yon polisye w ye, polisye w ye, yon nèg pa ka vin fè, vin bon sou ou. Men si w wè de twa malere t pran lari, jan m ap gade la, pa gen anyen nan men yo, epi w tonbe vide bal, vide gaz sou yo, m ap gade kòman yon nèg pwente yon zam sou yon malere t leve de men l anlè. Epi Izo ap fè stil sou nou, ti bout ba ap fè stil sou nou. Donk mwen m estime lapolis pran nan angrenaj. E pyèj sa lapolis pran ladan l lan, sa ka koute li chè. m si ke menm moun ki mete lapolis nan sitiyasyon sa a, polisye yo ap reflechi aprè, petèt lè yo al lakay yo, y ap di tèt yo, èske se mwen ki fè tèl bagay? Oubyen èske m te oblije fè tèl bagay?